Bondye beni tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Pa bò kote pa m, mwen anfòm gras a Dye. Jodi a mwen vini avèk yon videyo. Kisa mwen fè pandan jounen an? Kisa mwen manje pandan jounen nan moman yo la? Jis avan n kontinye pi lwen, n ap di mèsi a chak moun ki abòne ak chanèl la. Mèsi avèk ou menm ki pataje, mèsi ou menm ki ban m yon like, ki kite yon kòmantè. Mèsi anpil, ke Bondye kontinye beni nou. Videyo jodi a, mwen vin pataje avèk nou kisa mwen manje pandan yon jounen nan moman sa yo. Lè m leve maten, mwen fin okipe kò m, kisa m fè? Mwen pran yon te jenjanm oubyen mwen pran lòt te yo. Men jodi a, mwen pa pran te jenjanm, mwen pa pran lòt te yo. Se yon kafe avèk sitwon. Kafe ak sitwon an vrèman bon si yon moun vle pèdi pwa. L ap ede w pèdi pwa. Se sa mwen fè. Yon kafe fen, yon Nescafe, kafe fen, ou pa bezwen koule l. Se an poud li ye, depi w mete dlo a cho, ou mete l ladan l, l ap tou fonn. Epi apre sa, mwen koupe sitwon an, mwen pire l ladan l. Lè m fin pire l ladan l, mwen pral bwè l. Men li vrèman amè, li pa gou ditou. Li pa gen bon gou, paske m pa mete sik, m pa mete siwo myèl, mwen bwè l konsa. Si yon moun vle pèdi pwa, ou pa dwe ap bwè bagay ki dous. Mwen bwè l konsa. Vrèman pa gou, men mwen menm enpòtan, se pa gou m ap chèche, m ap chèche sa ki bon an. M pa bezwen pou l gou, mwen bezwen pèdi pwa, se pou m pèdi pwa. Se konsa m ap fè l, lè m te fin chofe dlo a. Apre sa, m pran yon kiyè kafe, mwen mete ladan l. Mwen pire sitwon an. Mwen brase yo ansanm. Lè m fin brase yo, m brase yo, sa se li menm. Mwen pral bwè la. M pral bwè l. Vrèman pa bon. Vrèman pa gou ditou, ditou, ditou. Se li m pral bwè. Li amè isi. M pa konn ki gou l genyen menm. Pa enkyete nou pou kote plastik la. Lakay mwen m ye, m pa tèlman kyè. M pa nan chwazi bagay pou m bwè. Pa enkyete nou. Apre sa, sa se fwi mwen pral manje. Apre m te fin bwè kafe ak sitwon an. Se sa. Li gen pòm, li gen zoranj dous, li gen anana, li gen lòt fwi m pa raple m non l. Apre sa, anana, se yo menm mwen pral manje la. Anana vrèman bon pou moun pèdi pwa, ni pòm. Zoranj lan bon. Zoranj lan, si yon moun ou gen pwoblèm konstipasyon, l ap lache w, l ap ede w pou pèdi enpe pwa. Paske nou konnen lè w pa al nan banyo rapid, w ap vin yon ti jan sere, w ap konstipe, l ap difisil pou ou pou ta pèdi pwa, men lè w manje zoranj lan, l ap lache w. Pou zoranj lan ankò, m pa jete anyen nan zoranj lan, ryen, ryen, m pa jete anyen. Mwen pran po a, mwen mete yo la, m pral bouyi yo. M mete kanèl ladan l pou m bwè. Po anana ankò, m pa jete po anana. Mwen bouyi po anana. M bezwen fè yon videyo pou m montre kòman nou ka itilize po anana pou nou pèdi pwa. Apre sa, m pa jete anyen. Nan po anyen, m pa jete anyen. Ni po anana, ni po zoranj, m pa jete yo. Malgre sa, ti anndan zoranj sa yo, deyò a, po blanch lan, m p ap jete yo. M pral fè yon lòt bagay ansanm avè yo. Anyen m pa pèdi mwen menm. M pa jete anyen, anyen. Apre sa, sèl pòm nan, m jete ti po pòm yo. M jete yo paske ou pa ka manje po pòm nan. Po yo rèd. Men lè se blende, m blende yo ansanm avèk lòt bagay pou m bwè. M pa retire po yo, m tou blende yo pou m manje. Apre sa, apre kèk minit, kèk inèdtan, li te midi nan lè sa. Sa se ti peti pwa sa la. Mwen mete yon ti kras lwil. Mwen pase l nan ti lwil la. Yon ti kras lwil, m pa manje anpil lwil. M pa manje twòp grès. Mwen mete ti sèl ladan l, m mete yon ti poud pwav. Apre sa, m ap vire l. M pran l, m pral mete yon ti kal dlo pou m fè yon ti toufe l pou gwo sant lan sòti. Paske m pa fin renmen lè l gen sant vèt la. Apre sa, vire l, vire l, vire l. Fè yon ti kouvri l pou kèk tan. Pou yon ti chalè pran l, pou l ka fè yon ti kwit. Mwen konn rache l pi fen toujou. Rache l pi piti. Mwen konn rache l pi piti toujou. Mwen fè ti salad avè l. Apre sa, sa se vyann nan. Yon vyann nan chasè. Yon vyann poul, men sa pa mal pou moun si ou vle pèdi pwa, sa ap ede w tou. Sa pa vyann pou di w ki pral ba w, ki pral ogmante fat ou. Li pa vyann ki gen twòp grès ladan l. Se konsa. Mwen fè yon ti mete l fri. Tanzantan m ap vire l. M pa mete anpil lwil, yon ti kras lwil pou l bagay. M pa mete dife a twò gwo sou li. Anba l. M ap vire l tanzantan. Mwen mete ti pwav ladan l. M ap vire l, vire l, vire l. M ap vire l pou kèk minit. Apre sa, se 1 è l pral fè. Se bò 1 è a la m pral manje. Apre m te fin bwè, apre m te fin bwè, apre m te fin manje fri yo. Se nan 1 è a m pral manje. Apre sa, li fin fri. Sa se pla sa. Se li menm mwen pral manje. Malgre sa, m p ap manje tout. Sitou ti vyann nan. Ti gason m nan pral ede m manje l. Sa se li menm. M mete piman sou vyann nan. Mete bon piman ladan l pou m ka manje l. Apre sa, sa se yon sòs ki fèt pou salad. Ak sa, yon salad li ye. Men se yon sòs li ye, mwen mete l sou salad la. Epi m pral enjoy mwen. Se konsa m pral enjoy mwen la. M pral byen pase. Apre m fin manje l, m p ap manje anyen ankò. M p ap manje ryen, ryen ankò. Lè l bò 4 è pou 5 è, m pral blende jenjanm. Jenjanm nan, li m ap met ti sik ladan. M pa fè l twò dous, men m ap mete sik. Epi m ap manje kasav, bwè te jenjanm. Te jenjanm nan bon pou pèdi pwa. Epi nan moman maladi sa, l vrèman bon tou. L ap ede w, l ap rechofe san w. Mwen menm te jenjanm mwen, m pa negosye sa. Tout jounen m ap bwè te jenjanm chak jou. Si m pase yon jou m pa bwè te jenjanm, m p ap pase 3 jou. M toujou bwè ti te jenjanm mwen. Toujou bwè l, vrèman enpòtan. Kasav ankò, kasav la pa gen twòp kalori. Chak m al nan mache, mwen achte kasav pou m bwè ak te jenjanm. Nou konn se ayisyen mwen ye. Si yon moun pa manje l tou, pa jije l. Mwen vrèman renmen l. Mwen pito manje l paske olye mwen manje pen an. Mwen pito manje l. Ay, gon timoun k ap fè dezòd la. M pito manje l olye m manje pen an. Pen an se farin li ye. L ap ogmante fat ou. Men kasav la, li gen 25 kalori. Li pa gen anpil kalori ladan l. Se sa m ap manje la. Epi apre sa, pita ankò, bò 6 è, m ka manje yon zoranj, manje ti pòm, ti fwi. Se sa yo mwen manje pandan 6 è a. Apre sa, jounen an fini pou mwen. M p ap manje anyen ankò. Se sa m ap fè. Nou enjoy, mes amours. Enjoy, enjoy, enjoy avè m. Pa bliye abòne ak chanèl la. Pataje, like, kòmante. Èske gen moun ki pataje chanèl mwen an? M pa konnen. Chanèl la gen bon mesaj ladan l enpòtan. Mesaj k ap ede w ak lavi espirityèl ou. Mesaj k ap ede w sove nanm ou. Li gen bon mesaj. Bon medikaman pou nanm espirityèl ou. Pa bliye chanèl mwen an, li pap la sèlman pou prèch. Sèlman, m ap fè tout bagay ladan. Bon pwodui pou cheve. Kòman w ka fè trètman pou cheve w. Kòman w ka pèdi pwa. M ap vin avèk anpil bagay sou chanèl la. Abòne mes amours, kisa n ap tann pou nou abòne? Se abòne, abòne, pataje, abòne mes amours. Pataje, enjoy avèk mwen cheri m yo. M ap byen pase. Pa bliye abòne, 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 pataje. Mwen di sa plizyè fwa paske m vle avanse. Nou tout gen yon rèv. Fòk nou atenn avè l. Ede nou, youn ede lòt. Kenbe men lòt ki pa ka travèse yo pou n avanse. Se te yon reyèl plezi nou t ansanm. Babay tout moun. Yon pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Bondye beni tout moun, kòman nou ye, mwen espere ke nou anfòm, pa bò kote pam mwen anfòm gras a Dye. Jodi a mwen vini avèk yon videyo, kisa mwen fè pandan jounen an, kisa mwen manje pandan jounen nan moman yo la. Jis avan n kontinye pi lwen, n ap di mèsi a chak moun ki abòne ak chanèl la. Mèsi avèk ou menm ki pataje, mèsi a ou menm ki banm yon like, ki kite yon kòmantè. Mèsi anpil, ke Bondye kontinye beni nou. Videyo jodi a, mwen vin pataje avèk nou kisa mwen manje pandan yon jounen nan moman sa yo. Lè m leve maten, mwen fin okipe kò m, kisa m fè? Mwen pran yon te jenjanm oubyen mwen pran lòt te yo. Men jodi a, mwen pa pran te jenjanm, mwen pa pran lòt te yo. Se yon kafe avèk sitwon. Kafe ak sitwon an vrèman bon si yon moun vle pèdi pwa. L ap ede w pèdi pwa. Se sa mwen fè. Yon kafe fen, yon Nescafe, kafe fen, ou pa bezwen koule l. Se an poud li ye, depi w mete dlo a cho, ou mete l ladan l, l ap tou fonn. Epi apre sa, mwen koupe sitwon an, mwen pire l ladan l. Lè m fin pire l ladan l, mwen pral bwè l. Men li vrèman amè, li pa gou ditou. Li pa gen bon gou, paske m pa mete sik, m pa mete siwo myèl, mwen bwè l konsa. Si yon moun vle pèdi pwa, ou pa dwe ap bwè bagay ki dous. Mwen bwè l konsa. Vrèman pa gou, men mwen menm enpòtan, se pa gou m ap chèche, m ap chèche sa ki bon an. M pa bezwen pou l gou, mwen bezwen pèdi pwa, se pou m pèdi pwa. Se konsa m ap fè l, lè m te fin chofe dlo a. Apre sa, m pran yon kiyè kafe, mwen mete ladan l. Mwen pire sitwon an. Mwen brase yo ansanm. Lè m fin brase yo, m brase yo, sa se li menm. Mwen pral bwè la. M pral bwè l. Vrèman pa bon. Vrèman pa gou ditou, ditou, ditou. Se li m pral bwè. Li amè isi. M pa konn ki gou l genyen menm. Pa enkyete nou pou kote plastik la. Lakay mwen m ye, m pa tèlman kyè. M pa nan chwazi bagay pou m bwè. Pa enkyete nou. Apre sa, sa se fwi mwen pral manje. Apre m te fin bwè kafe ak sitwon an. Se sa. Li gen pòm, li gen zoranj dous, li gen anana, li gen lòt fwi m pa raple m non l. Apre sa, anana, se yo menm mwen pral manje la. Anana vrèman bon pou moun pèdi pwa, ni pòm. Zoranj lan bon. Zoranj lan, si yon moun ou gen pwoblèm konstipasyon, l ap lache w, l ap ede w pou pèdi enpe pwa. Paske nou konnen lè w pa al nan banyo rapid, w ap vin yon ti jan sere, w ap konstipe, l ap difisil pou ou pou ta pèdi pwa, men lè w manje zoranj lan, l ap lache w. Pou zoranj lan ankò, m pa jete anyen nan zoranj lan, ryen, ryen, m pa jete anyen. Mwen pran po a, mwen mete yo la, m pral bouyi yo. M mete kannèl ladan l pou m bwè. Po anana ankò, m pa jete po anana. Mwen bouyi po anana. M bezwen fè yon videyo pou m montre kòman nou ka itilize po anana pou nou pèdi pwa. Apre sa, m pa jete anyen. Nan po anyen, m pa jete anyen. Ni po anana, ni po zoranj, m pa jete yo. Malgre sa, ti anndan zoranj sa yo, deyò a, po blanch lan, m p ap jete yo. M pral fè yon lòt bagay ansanm avè yo. Anyen m pa pèdi mwen menm. M pa jete anyen, anyen. Apre sa, sèl pòm nan, m jete ti po pòm yo. M jete yo paske ou pa ka manje po pòm nan. Po yo rèd. Men lè se blende, m blende yo ansanm avèk lòt bagay pou m bwè. M pa retire po yo, m tou blende yo pou m manje. Apre sa, apre kèk minit, kèk inèdtan, li te midi nan lè sa. Sa se ti peti pwa sa la. Mwen mete yon ti kras lwil. Mwen pase l nan ti lwil la. Yon ti kras lwil, m pa manje anpil lwil. M pa manje twòp grès. Mwen mete ti sèl ladan l, m mete yon ti poud pwav. Apre sa, m ap vire l. M pran l, m pral mete yon ti kal dlo pou m fè yon ti toufe l pou gwo sant lan sòti. Paske m pa fin renmen lè l gen sant vèt la. Apre sa, vire l, vire l, vire l. Fè yon ti kouvri l pou kèk tan. Pou yon ti chalè pran l, pou l ka fè yon ti kwit. Mwen konn rache l pi fen toujou. Rache l pi piti. Mwen konn rache l pi piti toujou. Mwen fè ti salad avè l. Apre sa, sa se vyann nan. Yon vyann nan chasè. Yon vyann poul, men sa pa mal pou moun si ou vle pèdi pwa, sa ap ede w tou. Sa pa vyann pou di w ki pral ba w, ki pral ogmante fat ou. Li pa vyann ki gen twòp grès ladan l. Se konsa. Mwen fè yon ti mete l fri. Tanzantan m ap vire l. M pa mete anpil lwil, yon ti kras lwil pou l bagay, m pa mete dife a twò gwo sou li. Anba l. M ap vire l tanzantan. Mwen mete ti pwav ladan l. M ap vire l, vire l, vire l. M ap vire l pou kèk minit. Apre sa, se inè l pral fè. Se bò inè a la m pral manje. Apre m te fin bwè, apre m te fin bwè, apre m te fin manje fri yo. Se nan inè a m pral manje. Apre sa, li fin fri. Sa se pla sa. Se li menm mwen pral manje. Malgre sa, m p ap manje tout. Sitou ti vyann nan. Ti gason m nan pral ede m manje l. Sa se li menm. M mete piman sou vyann nan. Mete bon piman ladan l pou m ka manje l. Apre sa, sa se yon sòs ki fèt pou salad. Ak sa, yon salad li ye. Men se yon sòs li ye, mwen mete l sou salad la. Epi m pral enjoy mwen. Se konsa m pral enjoy mwen la. M pral byen pase. Apre m fin manje l, m p ap manje anyen ankò. M p ap manje ryen, ryen ankò. Lè l bò 4è pou 5è, m pral blende jenjanm. Jenjanm nan, li m ap met ti sik ladan l. M pa fè l twò dous, men m ap mete sik. Epi m ap manje kasav, bwè te jenjanm. Te jenjanm nan bon pou pèdi pwa. Epi nan moman maladi sa, l vrèman bon tou. L ap ede w, l ap rechofe san w. Mwen menm te jenjanm mwen, m pa negosye sa. Tout jounen m ap bwè te jenjanm chak jou. Si m pase yon jou m pa bwè te jenjanm, m p ap pase 3 jou. M toujou bwè ti te jenjanm mwen. Toujou bwè l, vrèman enpòtan. Kasav ankò, kasav la pa gen twòp kalori. Chak m al nan mache, mwen achte kasav pou m bwè ak te jenjanm. Nou konn se ayisyen mwen ye. Si yon moun pa manje l tou, pa jije l. Mwen vrèman renmen l, mwen pito manje l paske olye mwen manje pen an. Mwen pito manje l. Ay, gon timoun k ap fè dezòd la. M pito manje l olye m manje pen an. Pen an se farin li ye, l ap ogmante fat ou. Men kasav la, li gen 25 kalori, li pa gen anpil kalori ladan l. Se sa m ap manje la. Epi apre sa, pita ankò, bò 6 è, m ka manje yon zoranj, manje ti pòm, ti fwi. Se sa yo mwen manje pandan 6 è a. Apre sa, jounen an fini pou mwen. M p ap manje anyen ankò. Se sa m ap fè. Nou enjoy, mes amours. Enjoy, enjoy, enjoy avè m. Pa bliye abòne ak chanèl la. Pataje, like, kòmante. Èske gen moun ki pataje chanèl mwen an? M pa konnen. Chanèl la gen bon mesaj ladan l enpòtan. Mesaj k ap ede w ak lavi espirityèl ou. Mesaj k ap ede w sove nanm ou. Li gen bon mesaj. Bon medikaman pou nanm espirityèl ou. Pa bliye chanèl mwen an, li p ap la sèlman pou prèch. Sèlman, m ap fè tout bagay ladan l. Bon pwodui pou cheve. Kòman w ka fè trètman pou cheve w. Kòman w ka pèdi pwa. M ap vin avèk anpil bagay sou chanèl la. Abòne mes amours, kisa n ap tann pou nou abòne? Se abòne, abòne, pataje, abòne mes amours. Pataje, enjoy avèk mwen cheri m yo. M ap byen pase. Pa bliye abòne, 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 pataje. Mwen di sa plizyè fwa paske m vle avanse. Nou tout gen yon rèv. Fòk nou atenn avè l. Ede nou, youn ede lòt. Kenbe men lòt ki pa ka travèse yo pou n avanse. Se te yon reyèl plezi nou t ansanm. Babay tout moun. Yon pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Bondye beni tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Pa bò kote pa m, mwen anfòm gras a Dye. Jodi a mwen vini avèk yon videyo. Kisa mwen fè pandan jounen an? Kisa mwen manje pandan jounen nan moman yo la? Jis avan n kontinye pi lwen, n ap di mèsi a chak moun ki abòne ak chanèl la. Mèsi avèk ou menm ki pataje, mèsi a ou menm ki ban m yon like, ki kite yon kòmantè. Mèsi anpil, ke Bondye kontinye beni nou. Videyo jodi a, mwen vin pataje avèk nou kisa mwen manje pandan yon jounen nan moman sa yo. Lè m leve maten, mwen fin okipe kò m, kisa m fè? Mwen pran yon te jenjanm oubyen mwen pran lòt te yo. Men jodi a, mwen pa pran te jenjanm, mwen pa pran lòt te yo. Se yon kafe avèk sitwon. Kafe ak sitwon an vrèman bon si yon moun vle pèdi pwa. L ap ede w pèdi pwa. Se sa mwen fè. Yon kafe fen, yon Nescafe, kafe fen, ou pa bezwen koule l. Se an poud li ye, depi w mete dlo a cho, ou mete l ladan l, l ap tou fonn. Epi apre sa, mwen koupe sitwon an, mwen pire l ladan l. Lè m fin pire l ladan l, mwen pral bwè l. Men li vrèman amè, li pa gou ditou. Li pa gen bon gou, paske m pa mete sik, m pa mete siwo myèl, mwen bwè l konsa. Si yon moun vle pèdi pwa, ou pa dwe ap bwè bagay ki dous. Mwen bwè l konsa. Vrèman pa gou, men mwen menm enpòtan, se pa gou m ap chèche, m ap chèche sa ki bon an. M pa bezwen pou l gou, mwen bezwen pèdi pwa, se pou m pèdi pwa. Se konsa m ap fè l, lè m te fin chofe dlo a. Apre sa, m pran yon kiyè kafe, mwen mete ladan l. Mwen pire sitwon an. Mwen brase yo ansanm. Lè m fin brase yo, m brase yo, sa se li menm. Mwen pral bwè la. M pral bwè l. Vrèman pa bon. Vrèman pa gou ditou, ditou, ditou. Se li m pral bwè. Li amè isi. M pa konn ki gou l genyen menm. Pa enkyete nou pou kote plastik la. Lakay mwen m ye, m pa tèlman kyè. M pa nan chwazi bagay pou m bwè. Pa enkyete nou. Apre sa, sa se fwi mwen pral manje. Apre m te fin bwè kafe ak sitwon an. Se sa. Li gen pòm. Li gen zoranj dous. Li gen anana. Li gen lòt fwi m pa raple m non l. Aprè sa, anana, se yo menm mwen pral manje la. Anana vrèman bon pou moun pèdi pwa, ni pòm. Zoranj lan bon. Zoranj lan, si yon moun ou gen pwoblèm konstipasyon, l ap lache w, l ap ede w pou pèdi enpe pwa. Paske nou konnen lè w pa al nan banyo rapid, w ap vin yon ti jan sere, w ap konstipe, l ap difisil pou ou, pou ta pèdi pwa, men lè w manje zoranj lan, l ap lache w. Pou zoranj lan ankò, m pa jete anyen nan zoranj lan, ryen, ryen, m pa jete anyen. Mwen pran po a, mwen mete yo la, m pral bouyi yo. M mete kanèl ladan l pou m bwè. Po anana ankò, m pa jete po anana. Mwen bouyi po anana. M bezwen fè yon videyo pou m montre kòman nou ka itilize po anana pou nou pèdi pwa. Apre sa, m pa jete anyen. Nan po anyen, m pa jete anyen. Ni po anana, ni po zoranj, m pa jete yo. Malgre sa, ti anndan zoranj sa yo, deyò a, po blanch lan, m p ap jete yo. M pral fè yon lòt bagay ansanm avè yo. Anyen m pa pèdi mwen menm. M pa jete anyen, anyen. Apre sa, sèl pòm nan, m jete ti po pòm yo. M jete yo paske ou pa ka manje po pòm nan. Po yo rèd. Men lè se blende, m blende yo ansanm avèk lòt bagay pou m bwè. M pa retire po yo, m tou blende yo pou m manje. Apre sa, apre kèk minit, kèk inèdtan, li te midi nan lè sa. Sa se ti peti pwa sa la. Mwen mete yon ti kras lwil. Mwen pase l nan ti lwil la. Yon ti kras lwil, m pa manje anpil lwil. M pa manje twòp grès. Mwen mete ti sèl ladan l, m mete yon ti poud pwav. Apre sa, m ap vire l. M pran l, m pral mete yon ti kal dlo pou m fè yon ti toufe l pou gwo sant lan sòti. Paske m pa fin renmen lè l gen sant vèt la. Apre sa, vire l, vire l, vire l. Fè yon ti kouvri l pou kèk tan. Pou yon ti chalè pran l, pou l ka fè yon ti kwit. Mwen konn rache l pi fen toujou. Rache l pi piti. Mwen konn rache l pi piti toujou. Mwen fè ti salad avè l. Apre sa, sa se vyann nan. Yon vyann nan chasè. Yon vyann poul, men sa pa mal pou moun si ou vle pèdi pwa, sa ap ede w tou. Sa pa vyann pou di w ki pral ba w, ki pral ogmante fat ou. Li pa vyann ki gen twòp grès ladan l. Se konsa. Mwen fè yon ti mete l fri. Tanzantan m ap vire l. M pa mete anpil lwil, yon ti kras lwil pou l bagay, m pa mete dife a twò gwo sou li. Anba l. M ap vire l tanzantan. Mwen mete ti pwav ladan l. M ap vire l, vire l, vire l. M ap vire l pou kèk minit. Apre sa, se inè l pral fè. Se bò inè a la m pral manje. Apre m te fin bwè, apre m te fin bwè, apre m te fin manje fwi yo. Se nan inè a m pral manje. Apre sa, li fin fri. Sa se pla sa. Se li menm mwen pral manje. Malgre sa, m p ap manje tout. Sitou ti vyann nan. Ti gason m nan pral ede m manje l. Sa se li menm. M mete piman sou vyann nan. Mete bon piman ladan l pou m ka manje l. Apre sa, sa se yon sòs ki fèt pou salad. Ak sa, yon salad li ye. Men se yon sòs li ye, mwen mete l sou salad la. Epi m pral enjoy mwen. Se konsa m pral enjoy mwen la. M pral byen pase. Apre m fin manje l, m p ap manje anyen ankò. M p ap manje ryen, ryen ankò. Lè l bò 4 è pou 5 è, M pral blende jenjanm. Jenjanm nan li m ap met ti sik ladan. Pa fè l twò dous, men m ap mete sik. Epi m ap manje kasav, bwè te jenjanm. Te jenjanm nan bon pou pèdi pwa. Epi nan moman maladi sa l vrèman bon tou. L ap ede w, l ap rechofe san w. Mwen menm te jenjanm mwen, m pa negosye sa. Tout jounen m ap bwè te jenjanm chak jou. Si m pase yon jou m pa bwè te jenjanm, m p ap pase 3 jou. M toujou bwè ti te jenjanm mwen. Toujou bwè l, vrèman enpòtan. Kasav ankò, kasav la pa gen twòp kalori. Chak m al nan mache, mwen achte kasav pou m bwè ak te jenjanm. Nou konn se ayisyen mwen ye. Si yon moun pa manje l tou, pa jije l. Mwen vrèman renmen l, mwen pito manje l paske olye mwen manje pen an. Mwen pito manje l. Ay, gon timoun k ap fè dezòd la. M pito manje l olye m manje pen an. Pen an se farin li ye, l ap ogmante fat ou. Men kasav la, li gen 25 kalori. Li pa gen anpil kalori ladan l. Se sa m ap manje la. Epi apre sa, pita ankò, bò 6 è, m ka manje yon zoranj, manje ti pòm, ti fwi. Se sa yo mwen manje pandan 6 è a. Apre sa, jounen an fini pou mwen. M p ap manje anyen ankò. Se sa m ap fè. Nou enjoy, mes amours. Enjoy, enjoy, enjoy avè m. Pa bliye abòne ak chanèl la. Pataje, like, kòmante. Èske gen moun ki pataje chanèl mwen an? M pa konnen. Chanèl la gen bon mesaj ladan l enpòtan. Mesaj k ap ede w ak lavi espirityèl ou. Mesaj k ap ede w sove nanm ou. Li gen bon mesaj. Bon medikaman pou nanm espirityèl ou. Pa bliye chanèl mwen an, li p ap la sèlman pou prèch. Sèlman, m ap fè tout bagay ladan l. Bon pwodui pou cheve. Kòman w ka fè trètman pou cheve w. Kòman w ka pèdi pwa. M ap vin avèk anpil bagay sou chanèl la. Abòne mes amours, kisa n ap tann pou nou abòne? Se abòne, abòne, pataje, abòne mes amours. Pataje, enjoy avèk mwen cheri m yo. M ap byen pase. Pa bliye abòne, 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 pataje. Mwen di sa plizyè fwa paske m vle avanse. Nou tout gen yon rèv. Fòk nou atenn avè l. Ede nou, youn ede lòt. Kenbe men lòt ki pa ka travèse yo pou n avanse. Se te yon reyèl plezi nou t ansanm. Babay tout moun. Yon pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Bondye beni tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Pa bò kote pa m, mwen anfòm gras a Dye. Jodi a mwen vini avèk yon videyo. Kisa mwen fè pandan jounen an? Kisa mwen manje pandan jounen nan moman yo la? Jis avan n kontinye pi lwen, n ap di mèsi a chak moun ki abòne ak chanèl la. Mèsi avèk ou menm ki pataje, mèsi a ou menm ki ban m yon like, ki kite yon kòmantè. Mèsi anpil, ke Bondye kontinye beni nou. Videyo jodi a, mwen vin pataje avèk nou kisa mwen manje pandan yon jounen nan moman sa yo. Lè m leve maten, mwen fin okipe kò m, kisa m fè? Mwen pran yon te jenjanm oubyen mwen pran lòt te yo. Men jodi a, mwen pa pran te jenjanm, mwen pa pran lòt te yo. Se yon kafe avèk sitwon. Kafe ak sitwon an vrèman bon si yon moun vle pèdi pwa. L ap ede w pèdi pwa. Se sa mwen fè. Yon kafe fen, yon Nescafe, kafe fen ou pa bezwen koule l. Se an poud li ye, depi w mete dlo a cho, ou mete l ladan l, l ap tou fonn. Epi apre sa, mwen koupe sitwon an, mwen pire l ladan l. Lè m fin pire l ladan l, mwen pral bwè l. Men li vrèman amè, li pa gou ditou. Li pa gen bon gou, paske m pa mete sik, m pa mete siwo myèl, mwen bwè l konsa. Si yon moun vle pèdi pwa, ou pa dwe ap bwè bagay ki dous. Mwen bwè l konsa. Vrèman pa gou, men mwen menm enpòtan, se pa gou m ap chèche, m ap chèche sa ki bon an. M pa bezwen pou l gou, mwen bezwen pèdi pwa, se pou m pèdi pwa. Se konsa m ap fè l, lè m te fin chofe dlo a. Apre sa, m pran yon kiyè kafe, mwen mete ladan l. Mwen pire sitwon an. Mwen brase yo ansanm. Lè m fin brase yo, m brase yo, sa se li menm. Mwen pral bwè la. M pral bwè l. Vrèman pa bon. Vrèman pa gou ditou, ditou, ditou. Se li m pral bwè. Li amè isi. M pa konn ki gou l genyen menm. Pa enkyete nou pou kote plastik la. Lakay mwen m ye, m pa tèlman kyè. M pa nan chwazi bagay pou m bwè. Pa enkyete nou. Apre sa, sa se fwi mwen pral manje. Apre m te fin bwè kafe ak sitwon an. Se sa. Li gen pòm. Li gen zoranj dous. Li gen anana. Li gen lòt fwi m pa raple m non l. Apre sa, anana, se yo menm mwen pral manje la. Anana vrèman bon pou moun pèdi pwa, ni pòm. Zoranj lan bon. Zoranj lan, si yon moun ou gen pwoblèm konstipasyon, l ap lache w, l ap ede w pou pèdi enpe pwa. Paske nou konnen lè w pa al nan banyo rapid, w ap vin yon ti jan sere, w ap konstipe, l ap difisil pou ou pou ta pèdi pwa, men lè w manje zoranj lan, l ap lache w. Pou zoranj lan ankò, m pa jete anyen nan zoranj lan, ryen, ryen, m pa jete anyen. Mwen pran po a, mwen mete yo la, m pral bouyi yo, m mete kanèl ladan l pou m bwè. Po anana ankò, m pa jete po anana. Mwen bouyi po anana. M bezwen fè yon videyo pou m montre kòman nou ka itilize po anana pou nou pèdi pwa. Apre sa, m pa jete anyen. Nan po anyen, m pa jete anyen. Ni po anana, ni po zoranj, m pa jete yo. Malgre sa, ti anndan zoranj sa yo, deyò a, po blanch lan, m p ap jete yo. M pral fè yon lòt bagay ansanm avè yo. Anyen m pa pèdi mwen menm. M pa jete anyen, anyen. Apre sa, sèl pòm nan, m jete ti po pòm yo. M jete yo paske ou pa ka manje po pòm nan. Po yo rèd. Men lè se blende, m blende yo ansanm avèk lòt bagay pou m bwè. M pa retire po yo, m tou blende yo pou m manje. Apre sa, apre kèk minit, kèk inèdtan, li te midi nan lè sa. Sa se ti peti pwa sa la. Mwen mete yon ti kras lwil. Mwen pase l nan ti lwil la. Yon ti kras lwil, m pa manje anpil lwil. M pa manje twòp grès. Mwen mete ti sèl ladan l, m mete yon ti poud pwav. Apre sa, m ap vire l. M pran l, m pral mete yon ti kal dlo pou m fè yon ti toufe l pou gwo sant lan sòti. Paske m pa fin renmen lè l gen sant vèt la. Apre sa, vire l, vire l, vire l. Fè yon ti kouvri l pou kèk tan. Pou yon ti chalè pran l, pou l ka fè yon ti kwit. Mwen konn rache l pi fen toujou. Rache l pi piti. Mwen konn rache l pi piti toujou. Mwen fè ti salad avè l. Apre sa, sa se vyann nan. Yon vyann nan chasè. Yon vyann poul, men sa pa mal pou moun si ou vle pèdi pwa, sa ap ede w tou. Sa pa vyann pou di w ki pral ba w, ki pral ogmante fat ou. Li pa vyann ki gen twòp grès ladan l. Se konsa. Mwen fè yon ti mete l fri. Tanzantan m ap vire l. M pa mete anpil lwil, yon ti kras lwil pou l bagay, m pa mete dife a twò gwo sou li. Anba l. M ap vire l tanzantan. Mwen mete ti pwav ladan l. M ap vire l, vire l, vire l. M ap vire l pou kèk minit. Apre sa, se 1 è l pral fè. Se bò 1 è a la m pral manje. Apre m te fin bwè, apre m te fin bwè Apre m te fin manje fwi yo, se nan 1 è m pral manje. Apre sa, li fin fri, sa se pla sa, se li menm mwen pral manje. Malgre sa, m p ap manje tout. Sitou ti vyann nan, ti gason m nan pral ede m manje l. Sa se li menm. M mete piman sou vyann nan. Mete bon piman ladan l pou m ka manje l. Apre sa, sa se yon sòs ki fèt pou salad. Ak sa, yon salad li ye. Men se yon sòs li ye, mwen mete l sou salad la. Epi m pral enjoy mwen. Se konsa m pral enjoy mwen la. M pral byen pase. Apre m fin manje l, m p ap manje anyen ankò. M p ap manje ryen, ryen ankò. Lè l bò 4 è pou 5 è, m pral blende jenjanm. Jenjanm nan, li m ap met ti sik ladan. M p ap fè l twò dous, men m ap mete sik. Epi m ap manje kasav, bwè te jenjanm. Te jenjanm nan bon pou pèdi pwa. Epi nan moman maladi sa l vrèman bon tou. L ap ede w, l ap rechofe san w. Mwen menm te jenjanm mwen, m pa negosye sa. Tout jounen m ap bwè te jenjanm chak jou. Si m pase yon jou m pa bwè te jenjanm, m p ap pase 3 jou. M toujou bwè ti te jenjanm mwen. Toujou bwè l, vrèman enpòtan. Kasav ankò, kasav la pa gen twòp kalori. Chak m al nan mache, mwen achte kasav pou m bwè ak te jenjanm. Nou konn se ayisyen mwen ye. Si yon moun pa manje l tou, pa jije l. Mwen vrèman renmen l. Mwen pito manje l paske olye mwen manje pen an. Mwen pito manje l. Ay, gon timoun k ap fè dezòd la. M pito manje l olye m manje pen an. Pen an se farin li ye. L ap ogmante fat ou. Men kasav la, li gen 25 kalori. Li pa gen anpil kalori ladan. Se sa m ap manje la. Epi apre sa, pita ankò, bò 6 è, m ka manje yon zoranj, manje ti pòm, ti fwi. Se sa yo mwen manje pandan 6 è a. Apre sa, jounen an fini pou mwen. M p ap manje anyen ankò. Se sa m ap fè. Nou enjoy, mes amours. Enjoy, enjoy, enjoy avè m. Pa bliye abòne ak chanèl la. Pataje, like, kòmante. Èske gen moun ki pataje chanèl mwen an? M pa konnen. Chanèl la gen bon mesaj ladan l enpòtan. Mesaj k ap ede w ak lavi espirityèl ou. Mesaj k ap ede w sove nanm ou. Li gen bon mesaj. Bon medikaman pou nanm espirityèl ou. Pa bliye chanèl mwen an, li p ap la sèlman pou prèch. Sèlman, m ap fè tout bagay ladan l. Bon pwodui pou cheve. Kòman w ka fè trètman pou cheve w. Kòman w ka pèdi pwa. M ap vin avèk anpil bagay sou chanèl la. Abòne mes amours, kisa n ap tann pou nou abòne? Se abòne, abòne, pataje, abòne mes amours. Pataje, enjoy avèk mwen cheri m yo. M ap byen pase. Pa bliye abòne, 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 pataje. Mwen di sa plizyè fwa paske m vle avanse. Nou tout gen yon rèv. Fòk nou atenn avè l. Ede nou, youn ede lòt. Kenbe men lòt ki pa ka travèse yo pou n avanse. Se te yon reyèl plezi nou t ansanm. Babay tout moun. Yon pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Bondye beni tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Pa bò kote pa m, mwen anfòm gras a Dye. Jodi a mwen vini avèk yon videyo. Kisa mwen fè pandan jounen an? Kisa mwen manje pandan jounen nan moman yo la? Jis avan n kontinye pi lwen, n ap di mèsi a chak moun ki abòne ak chanèl la. Mèsi avèk ou menm ki pataje, mèsi a ou menm ki ban m yon like, ki kite yon kòmantè. Mèsi anpil, ke Bondye kontinye beni nou. Videyo jodi a, mwen vin pataje avèk nou kisa mwen manje pandan yon jounen nan moman sa yo. Lè m leve maten, mwen fin okipe kò m, kisa m fè? Mwen pran yon te jenjanm oubyen mwen pran lòt te yo. Men jodi a, mwen pa pran te jenjanm, mwen pa pran lòt te yo. Se yon kafe avèk sitwon. Kafe ak sitwon an vrèman bon si yon moun vle pèdi pwa. L ap ede w pèdi pwa. Se sa mwen fè. Yon kafe fen, yon Nescafe, kafe fen, ou pa bezwen koule l. Se an poud li ye, depi w mete dlo a cho, ou mete l ladan l, l ap tou fonn. Epi apre sa, mwen koupe sitwon an, mwen pire l ladan l. Lè m fin pire l ladan l, mwen pral bwè l. Men li vrèman amè, li pa gou ditou. Li pa gen bon gou, paske m pa mete sik, m pa mete siwo myèl, mwen bwè l konsa. Si yon moun vle pèdi pwa, ou pa dwe ap bwè bagay ki dous. Mwen bwè l konsa. Vrèman pa gou, men mwen menm enpòtan, se pa gou m ap chèche, m ap chèche sa ki bon an. M pa bezwen pou l gou, mwen bezwen pèdi pwa, se pou m pèdi pwa. Se konsa m ap fè l, lè m te fin chofe dlo a. Apre sa, m pran yon kiyè kafe, mwen mete ladan l. Mwen pire sitwon an. Mwen brase yo ansanm. Lè m fin brase yo, m brase yo, sa se li menm mwen pral bwè la. M pral bwè l. Vrèman pa bon. Vrèman pa gou ditou, ditou, ditou. Se li m pral bwè. Li amè isi. M pa konn ki gou l genyen menm. Pa enkyete nou pou kote plastik la. Lakay mwen m ye, m pa tèlman kyè. M pa nan chwazi bagay pou m bwè. Pa enkyete nou. Apre sa, sa se fwi mwen pral manje. Apre m te fin bwè kafe ak sitwon an. Se sa. Li gen pòm. Li gen zoranj dous. Li gen anana. Li gen lòt fwi m pa raple m non l. Apre sa, anana, se yo menm mwen pral manje la. Anana vrèman bon pou moun pèdi pwa, ni pòm. Zoranj lan bon. Zoranj lan, si yon moun ou gen pwoblèm konstipasyon, l ap lache w, l ap ede w pou pèdi enpe pwa. Paske nou konnen lè w pa al nan banyo rapid, w ap vin yon ti jan sere, w ap konstipe, l ap difisil pou ou pou ta pèdi pwa, men lè w manje zoranj lan, l ap lache w. Pou zoranj lan ankò, m pa jete anyen nan zoranj lan, ryen, ryen, m pa jete anyen. Mwen pran po a, mwen mete yo la, m pral bouyi yo, m mete kanèl ladan l pou m bwè. Po anana ankò, m pa jete po anana. Mwen bouyi po anana. M bezwen fè yon videyo pou m montre kòman nou ka itilize po anana pou nou pèdi pwa. Apre sa, m pa jete anyen. Nan po anyen, m pa jete anyen. Ni po anana, ni po zoranj, m pa jete yo. Malgre sa, ti anndan zoranj sa yo, deyò a, po blanch lan, m p ap jete yo. M pral fè yon lòt bagay ansanm avè yo. Anyen m pa pèdi mwen menm. M pa jete anyen, anyen. Apre sa, sèl pòm nan, m jete ti po pòm yo. M jete yo paske ou pa ka manje po pòm nan. Po yo rèd. Men lè se blende, m blende yo ansanm avèk lòt bagay pou m bwè. M pa retire po yo, m tou blende yo pou m manje. Apre sa, apre kèk minit, kèk inèdtan, li te midi nan lè sa. Sa se ti peti pwa sa la. Mwen mete yon ti kras lwil. Mwen pase l nan ti lwil la. Yon ti kras lwil, m pa manje anpil lwil. M pa manje twòp grès. Mwen mete ti sèl ladan l, m mete yon ti poud pwav. Apre sa, m ap vire l. M pran l, m pral mete yon ti kal dlo pou m fè yon ti toufe l pou gwo sant lan sòti. Paske m pa fin renmen lè l gen sant vèt la. Apre sa, vire l, vire l, vire l. Fè yon ti kouvri l pou kèk tan. Pou yon ti chalè pran l, pou l ka fè yon ti kwit. Mwen konn rache l pi fen toujou. Rache l pi piti. Mwen konn rache l pi piti toujou. Mwen fè ti salad avè l. Apre sa, sa se vyann nan. Yon vyann nan chasè. Yon vyann poul, men sa pa mal pou moun si ou vle pèdi pwa, sa ap ede w tou. Sa pa vyann pou di w ki pral ba w, ki pral ogmante fat ou. Li pa vyann ki gen twòp grès ladan l. Se konsa. Mwen fè yon ti mete l fri. Tanzantan m ap vire l. M pa mete anpil lwil, yon ti kras lwil pou l bagay, m pa mete dife a twò gwo sou li. Anba l. M ap vire l tanzantan. Mwen mete ti pwav ladan l. M ap vire l, vire l, vire l. M ap vire l pou kèk minit. Apre sa, se 1 è l pral fè. Se bò 1 è a la m pral manje. Apre m te fin bwè, apre m te fin bwè, apre m te fin manje fri yo. Se nan 1 è m pral manje. Apre sa, li fin fri. Sa se pla sa. Se li menm mwen pral manje. Malgre sa, m p ap manje tout. Sitou ti vyann nan. Ti gason m nan pral ede m manje l. Sa se li menm. M mete piman sou vyann nan. Mete bon piman ladan l pou m ka manje l. Apre sa, sa se yon sòs ki fèt pou salad. Ak sa, yon salad li ye. Men se yon sòs li ye, mwen mete l sou salad la. Epi m pral enjoy mwen. Se konsa m pral enjoy mwen la. M pral byen pase. Apre m fin manje l, m p ap manje anyen ankò. M p ap manje ryen, ryen ankò. Lè l bò 4 è pou 5 è, m pral blende jenjanm. Jenjanm nan, li m ap met ti sik ladan. M p ap fè l twò dous, men m ap mete sik. Epi m ap manje kasav, bwè te jenjanm. Te jenjanm nan bon pou pèdi pwa. Epi nan moman maladi sa, l vrèman bon tou. L ap ede w, l ap rechofe san w. Mwen menm te jenjanm mwen, m pa negosye sa. Tout jounen m ap bwè te jenjanm chak jou. Si m pase yon jou m pa bwè te jenjanm, m p ap pase 3 jou. M toujou bwè ti te jenjanm mwen. Toujou bwè l, vrèman enpòtan. Kasav ankò, kasav la pa gen twòp kalori. Chak m al nan mache, mwen achte kasav pou m bwè ak te jenjanm. Nou konn se ayisyen mwen ye. Si yon moun pa manje l tou, pa jije l. Mwen vrèman renmen l. Mwen pito manje l paske olye mwen manje pen an. Mwen pito manje l. Ay, gon timoun k ap fè dezòd la. M pito manje l olye m manje pen an. Pen an se farin li ye. L ap ogmante fat ou. Men kasav la, li gen 25 kalori. Li pa gen anpil kalori ladan l. Se sa m ap manje la. Epi apre sa, pita ankò, bò 6 è, m ka manje yon zoranj, manje ti pòm, ti fwi. Se sa yo mwen manje pandan 6 è a. Apre sa, jounen an fini pou mwen. M p ap manje anyen ankò. Se sa m ap fè. Nou enjoy, mes amours. Enjoy, enjoy, enjoy avè m. Pa bliye abòne ak chanèl la. Pataje, like, kòmante. Èske gen moun ki pataje chanèl mwen an? M pa konnen. Chanèl la gen bon mesaj ladan l enpòtan. Mesaj k ap ede w ak lavi espirityèl ou. Mesaj k ap ede w sove nanm ou. Li gen bon mesaj. Bon medikaman pou nanm espirityèl ou. Pa bliye chanèl mwen an, li p ap la sèlman pou prèch. Sèlman, m ap fè tout bagay ladan l. Bon pwodui pou cheve. Kòman w ka fè trètman pou cheve w. Kòman w ka pèdi pwa. M ap vin avèk anpil bagay sou chanèl la. Abòne mes amours, kisa n ap tann pou nou abòne? Se abòne, abòne, pataje, abòne mes amours. Pataje, enjoy avèk mwen cheri m yo. M ap byen pase. Pa bliye abòne, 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 pataje. Mwen di sa plizyè fwa paske m vle avanse. Nou tout gen yon rèv. Fòk nou atenn avè l. Ede nou, yonn ede lòt. Kenbe men lòt ki pa ka travèse yo pou n avanse. Se te yon reyèl plezi nou t ansanm. Babay tout moun. Yon pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Bondye beni tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Pa bò kote pa m, mwen anfòm gras a Dye. Jodi a mwen vini avèk yon videyo. Kisa mwen fè pandan jounen an? Kisa mwen manje pandan jounen nan moman yo la? Jis avan n kontinye pi lwen, n ap di mèsi a chak moun ki abòne ak chanèl la. Mèsi avèk ou menm ki pataje, mèsi ou menm ki ban m yon like, ki kite yon kòmantè. Mèsi anpil, ke Bondye kontinye beni nou. Videyo jodi a, mwen vin pataje avèk nou kisa mwen manje pandan yon jounen nan moman sa yo. Lè m leve maten, mwen fin okipe kò m, kisa m fè? Mwen pran yon te jenjanm oubyen mwen pran lòt te yo. Men jodi a, mwen pa pran te jenjanm, mwen pa pran lòt te yo. Se yon kafe avèk sitwon. Kafe ak sitwon an vrèman bon si yon moun vle pèdi pwa. L ap ede w pèdi pwa. Se sa mwen fè. Yon kafe fen, yon Nescafe, kafe fen, ou pa bezwen koule l. Se an poud li ye, depi w mete dlo a cho, ou mete l ladan l, l ap tou fonn. Epi apre sa, mwen koupe sitwon an, mwen pire l ladan l. Lè m fin pire l ladan l, mwen pral bwè l. Men li vrèman amè, li pa gou ditou. Li pa gen bon gou, paske m pa mete sik, m pa mete siwo myèl, mwen bwè l konsa. Si yon moun vle pèdi pwa, ou pa dwe ap bwè bagay ki dous. Mwen bwè l konsa. Vrèman pa gou, men mwen menm enpòtan, se pa gou m ap chèche, m ap chèche sa ki bon an. M pa bezwen pou l gou, mwen bezwen pèdi pwa, se pou m pèdi pwa. Se konsa m ap fè l, lè m te fin chofe dlo a. Apre sa, m pran yon kiyè kafe, mwen mete ladan l. Mwen pire sitwon an. Mwen brase yo ansanm. Lè m fin brase yo, m brase yo, sa se li menm mwen pral bwè la. M pral bwè l. Vrèman pa bon. Vrèman pa gou ditou, ditou, ditou. Se li m pral bwè. Li amè isi. M pa konn ki gou l genyen menm. Pa enkyete nou pou kote plastik la. Lakay mwen m ye, m pa tèlman kyè. M pa nan chwazi bagay pou m bwè. Pa enkyete nou. Apre sa, sa se fwi mwen pral manje. Apre m te fin bwè kafe ak sitwon an. Se sa. Li gen pòm. Li gen zoranj dous. Li gen anana. Li gen lòt fwi m pa raple m non l. Apre sa, anana, se yo menm mwen pral manje la. Anana vrèman bon pou moun pèdi pwa, ni pòm. Zoranj lan bon. Zoranj lan, si yon moun ou gen pwoblèm konstipasyon, l ap lache w, l ap ede w pou pèdi enpe pwa. Paske nou konnen lè w pa al nan banyo rapid, w ap vin yon ti jan sere, w ap konstipe, l ap difisil pou ou pou ta pèdi pwa, men lè w manje zoranj lan, l ap lache w. Pou zoranj lan ankò, m pa jete anyen nan zoranj lan, ryen, ryen, m pa jete anyen. Mwen pran po a, mwen mete yo la, m pral bouyi yo, m mete kanèl ladan l pou m bwè. Po anana ankò, m pa jete po anana. Mwen bouyi po anana. M bezwen fè yon videyo pou m montre kòman nou ka itilize po anana pou nou pèdi pwa. Apre sa, m pa jete anyen. Nan po anyen, m pa jete anyen. Ni po anana, ni po zoranj, m pa jete yo. Malgre sa, ti anndan zoranj sa yo, deyò a, po blanch lan, m p ap jete yo. M pral fè yon lòt bagay ansanm avè yo. Anyen m pa pèdi mwen menm. M pa jete anyen, anyen. Apre sa, sèl pòm nan, m jete ti po pòm yo. M jete yo paske ou pa ka manje po pòm nan. Po yo rèd. Men lè se blende, m blende yo ansanm avèk lòt bagay pou m bwè, M pa retire po yo, m tou blende yo pou m manje. Apre sa, apre kèk minit, kèk inèdtan, li te midi nan lè sa. Sa se ti peti pwa sa la. Mwen mete yon ti kras lwil. Mwen pase l nan ti lwil la. Yon ti kras lwil, m pa manje anpil lwil. M pa manje twòp grès. Mwen mete ti sèl ladan l, m mete yon ti poud pwav. Apre sa, m ap vire l. M pran l, m pral mete yon ti kal dlo pou m fè yon ti toufe l pou gwo sant lan sòti. Paske m pa fin renmen lè l gen sant vèt la. Apre sa, vire l, vire l, vire l. Fè yon ti kouvri l pou kèk tan. Pou yon ti chalè pran l, pou l ka fè yon ti kwit. Mwen konn rache l pi fen toujou. Rache l pi piti. Mwen konn rache l pi piti toujou. Mwen fè ti salad avè l. Apre sa, sa se vyann nan. Yon vyann nan chasè. Yon vyann poul, men sa pa mal pou moun si ou vle pèdi pwa, sa ap ede w tou. Sa pa vyann pou di w ki pral ba w, ki pral ogmante fat ou. Li pa vyann ki gen twòp grès ladan l. Se konsa. Mwen fè yon ti mete l fri. Tanzantan m ap vire l. M pa mete anpil lwil, yon ti kras lwil pou l bagay, m pa mete dife a twò gwo sou li. Anba l. M ap vire l tanzantan. Mwen mete ti pwav ladan l. M ap vire l, vire l, vire l. M ap vire l pou kèk minit. Apre sa, se 1 è l pral fè. Se bò 1 è a la m pral manje. Apre m te fin bwè, apre m te fin bwè, apre m te fin manje fri yo. Se nan 1 è m pral manje. Apre sa, li fin fri. Sa se pla sa. Se li menm mwen pral manje. Malgre sa, m p ap manje tout. Sitou ti vyann nan. Ti gason m nan pral ede m manje l. Sa se li menm. M mete piman sou vyann nan. Mete bon piman ladan l pou m ka manje l. Apre sa, sa se yon sòs ki fèt pou salad. Ak sa, yon salad li ye. Men se yon sòs li ye, mwen mete l sou salad la. Epi m pral enjoy mwen. Se konsa m pral enjoy mwen la. M pral byen pase. Apre m fin manje l, m p ap manje anyen ankò. M p ap manje ryen, ryen ankò. Lè l bò 4 è pou 5 è, m pral blende jenjanm. Jenjanm nan, li m ap met ti sik ladan. M pa fè l twò dous, men m ap mete sik. Epi m ap manje kasav, bwè te jenjanm. Te jenjanm nan bon pou pèdi pwa. Epi nan moman maladi sa, l vrèman bon tou. L ap ede w, l ap rechofe san w. Mwen menm te jenjanm mwen, m pa negosye sa. Tout jounen m ap bwè te jenjanm chak jou. Si m pase yon jou m pa bwè te jenjanm, m p ap pase 3 jou. M toujou bwè ti te jenjanm mwen. Toujou bwè l, vrèman enpòtan. Kasav ankò, kasav la pa gen twòp kalori. Chak m al nan mache, mwen achte kasav pou m bwè ak te jenjanm. Nou konn se ayisyen mwen ye. Si yon moun pa manje l tou, pa jije l. Mwen vrèman renmen l, mwen pito manje l paske olye mwen manje pen an. Mwen pito manje l. Ay, gon timoun k ap fè dezòd la. M pito manje l olye m manje pen an. Pen an se farin li ye, l ap ogmante fat ou. Men kasav la, li gen 25 kalori. Li pa gen anpil kalori ladan l. Se sa m ap manje la. Epi apre sa, pita ankò, bò 6 è, m ka manje yon zoranj, manje ti pòm, ti fwi. Se sa yo mwen manje pandan 6 è a. Apre sa, jounen an fini pou mwen. M p ap manje anyen ankò. Se sa m ap fè. Nou enjoy, mes amours. Enjoy, enjoy, enjoy avè m. Pa bliye abòne ak chanèl la. Pataje, like, kòmante. Èske gen moun ki pataje chanèl mwen an? M pa konnen. Chanèl la gen bon mesaj ladan l enpòtan. Mesaj k ap ede w ak lavi espirityèl ou. Mesaj k ap ede w sove nanm ou. Li gen bon mesaj. Bon medikaman pou nanm espirityèl ou. Pa bliye chanèl mwen an, li p ap la sèlman pou prèch. Sèlman, m ap fè tout bagay ladan l. Bon pwodui pou cheve. Kòman w ka fè trètman pou cheve w. Kòman w ka pèdi pwa. M ap vin avèk anpil bagay sou chanèl la. Abòne mes amours, kisa n ap tann pou nou abòne? Se abòne, abòne, pataje, abòne mes amours. Pataje, enjoy avèk mwen cheri m yo. M ap byen pase. Pa bliye abòne, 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 pataje. Mwen di sa plizyè fwa paske m vle avanse. Nou tout gen yon rèv. Fòk nou atenn avè l. Ede nou, youn ede lòt. Kenbe men lòt ki pa ka travèse yo pou n avanse. Se te yon reyèl plezi nou t ansanm. Babay tout moun. Yon pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Bondye beni tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Pa bò kote pa m, mwen anfòm gras a Dye. Jodi a mwen vini avèk yon videyo. Kisa mwen fè pandan jounen an? Kisa mwen manje pandan jounen nan moman yo la? Jis avan n kontinye pi lwen, n ap di mèsi a chak moun ki abòne ak chanèl la. Mèsi avèk ou menm ki pataje, mèsi a ou menm ki ban m yon like, ki kite yon kòmantè. Mèsi anpil, ke Bondye kontinye beni nou. Videyo jodi a, mwen vin pataje avèk nou kisa mwen manje pandan yon jounen nan moman sa yo. Lè m leve maten, mwen fin okipe kò m, kisa m fè? Mwen pran yon te jenjanm oubyen mwen pran lòt te yo. Men jodi a, mwen pa pran te jenjanm, mwen pa pran lòt te yo. Se yon kafe avèk sitwon. Kafe ak sitwon an vrèman bon si yon moun vle pèdi pwa. L ap ede w pèdi pwa. Se sa mwen fè. Yon kafe fen, yon Nescafe, kafe fen, ou pa bezwen koule l. Se an poud li ye, depi w mete dlo a cho, ou mete l ladan l, l ap tou fonn. Epi apre sa, mwen koupe sitwon an, mwen pire l ladan l. Lè m fin pire l ladan l, mwen pral bwè l. Men li vrèman amè, li pa gou ditou. Li pa gen bon gou, paske m pa mete sik, m pa mete siwo myèl, mwen bwè l konsa. Si yon moun vle pèdi pwa, ou pa dwe ap bwè bagay ki dous. Mwen bwè l konsa. Vrèman pa gou, men mwen menm enpòtan, se pa gou m ap chèche, m ap chèche sa ki bon an. M pa bezwen pou l gou, mwen bezwen pèdi pwa, se pou m pèdi pwa. Se konsa m ap fè l, lè m te fin chofe dlo a. Apre sa, m pran yon kiyè kafe, mwen mete ladan l. Mwen pire sitwon an. Mwen brase yo ansanm. Lè m fin brase yo, m brase yo, sa se li menm. Mwen pral bwè la. M pral bwè l. Vrèman pa bon. Vrèman pa gou ditou, ditou, ditou. Se li m pral bwè. Li amè isi.